Sa k ap fèt filmmaker, non pa m se Sony, m se yon cinematographer, yon direktè, yon colorist, an menm tan m se yon editè. Jodi a nou pral pale de yon tools ki trè enpòtan nan kit yon cinematographer, sa n kapab di, yon DP. Sa a se yon light meter. Brand sa a, li rele Sekonic, li m kapab di yonn nan pi bon brand ki gen deyò a, but gen diferant lòt brand ki genyen tou. So, ou kapab download app si toutfwa ke ou pa gen lajan pou achte brand nan e pou kòmanse. But pou yon cinematographer oubyen yon DP, ou bezwen yon tool konsa nan kit ou. Sonje nan videyo ke m te fè pou nou avantyè la, mwen t ap pale de T-stops ansanm avèk F-stops. Se la nou pral wè enpòtans tool sa. Kisa ki yon exposure meter? Yon exposure meter, m kapab di se ou menm ki ba li ISO an, se ou menm ki ba li shutter speed la oubyen shutter angle an, paske gen yon triyang epi otomatikman ke ou mete l, l ap pwopoze w sa n kapab di F-stops oubyen T-stops la, ki se yon correct T-stops. Dezyèm meter nou pral pale de li, li rele incident meter. Sa n kapab di incident meter. Kisa ki se yon incident meter? Ti boul sa w ap gade la a, se li menm ki incident meter a. W ap wè li gen fòm yon demi sèk, ce qui veut dire li gen fòm vizaj yon moun. So, kijan ke yo itilize li? Ou mete l bò vizaj moun nan, kote ke limyè ap vini sou sijè a, li kontwole jeneral limyè k ap vini an total sou sijè an. Kòm mwen menm mwen se sijè an, mwen mete l bò vizaj mwen, epi ou mete l face anfas kamera a pou l ka kontwole egzakteman limyè k ap vini sou sijè an. Dènye meter nou pral pale de li, li rele reflected meter oubyen spot meter. Spot meter a li menm li spot exactly area kote m kapab di ke w bezwen yo. Tankou pa egzanp, ou ka spot area shadow lan, ou ka spot area highlight lan, sa n kapab di kote gen anpil liminozite an, kote gen anpil fènwa a tou pou pati shadow lan. So, li enpòtan anpil pou yon DP, sa k fè DP a m kapab di li gen an consistent exposure lè l sou set, epi li ede l ansanm avèk dynamic range kamera a tou. Se te tout sa m te pote pou nou nan sesyon ribrik Light Meter an. Pa bliye si se premye fwa w pase sou chanèl YouTube mwen an, abòne ansanm avè m, like, kite yon kòmantè, fè menm bagay la ni sou TikTok, ni sou Instagram pou nou ka grandi ansanm paske m ap bati yon kominote ki rele Image Group Film Academy. E pou yon light meter, li gen plis detay anndan l, e m panse ke moun ki fè pati de masterclass m ap gen pou m vin avè l pou nou an, n ap jwenn plis detay, n ap ka plis konprann plis bagay anndan yon light meter. E pou moun ki t ap swiv mwen sou live yo, m ap tou fè ti mesaj la pase pou nou, paske avantyè m t ap edite yon mizik videyo ki te m kapab di ki te gen pati entim ladan l, e ke TikTok te desann live la, li te ban m jiska le 3 ke m ka tounen live ankò. E pou YouTube la, m p ap ka live mizik videyo ankò, m ap ka fè koulè pou nou egzakteman sou chanèl mwen. E an menm tan tou, m ap gen pou m edite short film olye ke m edite mizik videyo, paske mizik videyo pafwa atis yo ka ban m flag, m ap evite sa.